Bonswa tout moun, kijan nou ye? Se zanmi nou Mona avèk zanmi nou Princess Darline. Jodi a nou vini la jis pou n pote yon ti eklèsi pou tout fanatik nou yo apwopo de dènyè videyo nou te lage sou chanèl lan. Videyo an se ke lè ke nou t ap fè videyo an mwen menm avèk Princess lan, nou te di moun yo kontinye gade videyo an. Videyo an se te yon prank ke l te ye. Mwen panse ke si nou te gade videyo an, lè nou gade l, nou t ap wè kisa l ye. Pi gwo pwoblèm fanatik yo genyen, m wè fanatik yo on jan domine avèk videyo an. Se paske nou nek wè tit videyo an, nou pa menm gade videyo an epi nou tonbe kòmante. Nou pa menm fè kòmantè anba videyo an non, n ap ekri prive. E m pa panse ke videyo an te ka bay pwoblèm, e sa k fè mwen menm avèk Princess lan nou te chwazi fè prank lan. E pa vre Princess lan? Wi, answit rezon k fè n te fè tou, se paske majorite fanatik yo, yo konn ap di konsa, men kiyès pou yo prank? Epi, Mona te just deside l te di l ap prank fanatik yo, men se pa t yon bagay serye, se pa yon bagay reyèl li te ye vrèman. Men nou menm menm nou pran l pou bagay serye. Nou vrèman dezole. Paske si n te konnen videyo a t ap konsa, sensèman, nou pa t ap fè l. Nou pa t ap fè l. Paske videyo a genlè ale yon ti jan twò lwen. Wi, l ale twò lwen. Ou konn sa k pi di an? Yo pa vrèman fè kòmantè anba videyo a non. Yo jis ap ekri prive. Ekri prive an pa ladan. M pa gen pwoblèm si m gen yon moun se zanmi m ou ye, ou gen nimewo m oubyen ou konn abitye ekri ansanm avèk mwen sou Messenger, ou ka ekri m prive paske chanèl lan se pou mwen l ye. Oubyen si w abitye ansanm avèk Princess lan, ou ka ekri Princess lan tou, men sa pa ladan. Le pwoblèm, m kwè videyo an gen nenpòt 42 K view Darline. Epi menm 3 K kòmantè, menm 3 K abòne nou pa genyen non. Moun yo pa abòne sou chanèl lan. Wè nou pa fanatik Mona avèk Princess Darline vrèman vre. M prefere ke, m panse ke nou te ka plis abòne avèk chanèl lan, epi like, fè kòmantè yo anba videyo an. Paske kòmantè ki anba videyo, mwen li tout kòmantè yo. Èske si, Mona tou, si yo te fanatik tou, m panse ke yo t ap fin li videyo a avan ke yo fè kòmantè. Yo t ap fin gade videyo a. Yo pa gade l, epi yo nèk al fè kòmantè, epi kòmantè a menm se an prive. Se sa k koz pwoblèm nan. Ok. Mwen dezole, mwen sorry pou fanatik yo. Jodi a mwen menm avèk princess lan, nou, n ap mande fanatik yo eskiz, tout fanatik videyo an te fwase, li te ba yo pwoblèm, paske nan kòmantè yo, mwen wè gen moun ki di ke yo kriye. E se la tou, yo pwouve kòmsi amou yo gen pou nou tou. Fanatik yo renmen nou. E sensèman, nou pa t panse ke nou te renmen nou konsa. Ya, m vrèman etone. Fanatik yo renmen nou anpil wi. Men, fanatik yo fè m fache. Paske yo pa abòne. Yo pa abòne ak chanèl lan. Yo pa abòne. Fanatik yo fè m fache pou sa. E mwen renmen fanatik yo, e nou wè fanatik yo renmen nou tou. M panse ke nenpòt videyo nou n ap gade, se pa sèlman videyo sa nou lage an non. Nenpòt videyo nou ka wè yon, swa sou yon chanèl kèlkonk, avan ke nou fè kòmantè, oubyen nou kapab gade lòt kòmantè moun ki te gade avan nou yo, paske gen kòmantè m ap wè, gen moun ki di, ah, nou ta pral pran m wi, men se byen domaj, mwen renmen gade kòmantè avan ke m al gad videyo a. Gen moun ki di se kòmantè lan yo gade, Mwen menm gen defo sa. Yo gentan wè se yon prank li ye. Yeah, espesyalman mwen menm, otomatikman m antre sou yon videyo, premye sa m al fè se kòmantè yo m al gade. Yeah, gen moun ki pa fè sa. Nèg yo gade tit videyo an epi y al ekri prive. Ok, se sèlman sa ki bay pwoblèm, m pa panse fanatik yo t ap gen pwoblèm avèk videyo an, si videyo an t ap fè yo mal, ti prank lan. E se konsa tou, gen moun ki tèlman kontan cheri. Yo kontan anpil wi. Moun yo di, oh, nou fè m kontan, nou fè m ri. Nou konnen depi se atis n ap panse yon pakèt bagay, nou jis bezwen satisfè fanatik nou yo, nou bezwen fè kè yo kontan. E nou la pou sa. Wi, e nan sa n pran plezi osi. Anplis m panse fanatik yo, si nou te yon vrè fanatik vre, m konnen nou p ap wè Mona, paske nou konnen Mona mouri, moun nou wè la k ap pale la, se zonbi Mona l ye. Sa e pa vrè Mona. Men Princess lan, m panse gen nouvo pwojè ki lanse, nou wè Princess lan toujou ap jwe, lè fini ankò nan La Pauvre Orpheline nan, nou toujou wè Princess lan. M pa panse ke nou te ka panse videyo an se ke yon bagay serye ke l ye. Nou t ap gentan wè se yon prank. E sa k fè nou vin fè ti videyo sa pou n pale avèk fanatik ki te vrèman frase yo, fanatik videyo an te vrèman domine yo. A vre di videyo an se yon prank ke l te ye, nou pa bezwen panse, gen moun ki konprann wi, m jis pale avèk moun ki pa konprann yo. Paske gen de kòmantè m wè, sa pou m reponn, m reponn, ou konprann? Paske m pa t ap janm ka reponn tout kòmantè. Men mwen li tout, mwen li anpil kòmantè. Si ta gen kèk kòmantè ke m pa li, petèt se kèk kòmantè yè avèk jodi an. Men pifò kòmantè yo, mwen li tout. Sa m ka reponn, mwen reponn. Gen moun mwen reponn, men m pa ka reponn tout moun. Antoulèka fanatik yo, m pa t panse si videyo a t ap ba nou pwoblèm konsa, si l t ap domine nou, granmoun kriye, timoun kriye, ok m ka konprann sa, se jis lanmou ke nou genyen pou mwen menm avèk prensès lan. Princess lan toujou la ansanm avèk nou, Mona toujou la ansanm avèk nou, menm lè nou poko wèm, men nou mèt tann, mete yon wòch sou kè nou, map toujou vini poum pote plezi pou nou. Sèl sa map di nou, pa bliye, toujou abòne avèk chanèl mwen an, moun ki te gade videyo yo, ki pat janm abòne a, abòne avèk chanèl lan, pataje chanèl lan, like videyo yo pou nou, fè kòmantè yo, kòmantè yo enpòtan pou mwen, e map toujou kapab reponn nou, moun poum ka reponn map reponn. E nou mèt tann se siman nap vin jwenn bèl bagay sou chanèl lan ki pou fè kè nou kontan, ki pou mete souri sou lèv nou, ki pou toujou etire strès pou nou. Pa vre Darline? Exactement. Bon, m pa konnen si w gen yon bagay wap di fanatik yo. Non, ça va. Ok, se sa m te gen pou m te di nou, m panse nap toujou wè m nan yon lòt videyo. Mèsi!